Si nou kwè sa PDG Epic Games nan, asavwa Tim Sweeney di, PS5 lan ap pi pèfòman pase tout PC gamer ki egziste. Konsòl la ap gen yon pwisans grafik tèt chaje epi jesyon de stokaj hotman sofistike. Modèl achitekti stokaj PS5 la ap gen sou li an ap pase kite a 100 000 alè tout sa ki egziste sou mache a la. Okontrè, se li menm ki pral enspire tout fiti òdinatè ki pral genyen yo. Si se premye fwa ou vizite chèn nou an, subscribe, pa bliye, on est ensemble. Générique. Sou videyo sa, se ke w ap tann next console Sony an menm jan avè m. Fò m di nou, li an devlopman depi 2015. Le 16 avril 2019, yo anonse anfen ke l ap sòti nan fen ane 2020 an. Jounal Bloomberg fè konnen ke Sony nan enkapasite pou l fikse kou pwodiksyon an pi ba ke 400 dola jan yo te fè l pou PS4 la, akoz de itilizasyon masif de memwa flash, RAM, SSD, avèk yon sistèm disipasyon tèmik amelyore iltra pèfòman ki sou li, sa vin koz kou de pwodiksyon pou yon sèl konsòl koute yo 450 dola. Alò donk, ki pri pou PS5 lan? Sony poko devwale l pri a ofisyèlman. Neyanmwen, gen yon fuit sou yon fowòm ki rele 4chan ki ta fè konnen y ap lanse l a 499 dola. Pou rapèl, PS4 la te lanse an Frans a 399 ewo, donk PS5 la gen yon wos de 100 ewo sou li. An gwo, selon konstriktè japonè an, Sony fè konnen w ap gen bagay nan men w pou pri sa. Lòt estidyo yo menm yo p ap dòmi, yo anonse je eksklizif tankou Assassin's Creed Valhalla, Destiny 2, The Lord of the Rings Gollum, Watch Dogs Legion. Kounye a, kote retwokonpatibilite, Sony anonse ke 100 pi gwo hit sou PS4 la ap kapab jwe sou PS5. Sony anonse du jamais vu an tèm de teknoloji sou PlayStation 5 lan. Nou ka remake ke konsòl la gen yon fòm navèt espasyal tou dwa sòti lespas, e an tèm de teknoloji, Sony anonse Ray Tracing, 8K, l ap gon teknoloji SSD tèt chaje sou li k ap pèmèt PS5 lan 100 fwa pi rapid ke PS4 la an tèm de chajman de done lè jwèt la ap lanse. Se yon pakèt pil konpozan dènye kri. M p ap vle antre nan fich teknik yo twòp, m ap jis afiche l pou nou, pou nou ka gen yon apèsi de truc de dingue sa. Yeah! Gen yon rimè k ap sikile deyò a ki ta va fè kwè ke PS5 lan ap konpatib avèk PS4, PS3, PS2 and PS1. Kisa nou menm nou di nan sa? Pou m reponn, wi. Wi. C'est un très grand oui. Men fòk nou pran l au second degré. Ban m esplike. Nan yon entèvyou Max Cerny te bay yon magazin, misye konfime ke jwè PS4 yo ap ka fè jwe yo fonksyone sou nouvo konsòl la. Sony ap konsève menm lektè Blu-ray e menm pase a yon Blu-ray 4K, donk jwe PS4 yo ap itilizab fizikman. Pou konpatibilite PS3, PS2, PS1 nan, ebyen se yon leaker trè selèb ki rele PS Erebus, trè repite don sa l di yo souvan reyalize, li konseye tout jwè yo, tout koleksyonè yo pou yo pa jete ni vann ansyen game yo. Èske se vre? Èske se pa vre? Enben nou menm gamer, n ap priye pou sa. N ap swete ke anfen, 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 swè sa ke nou genyen depi lontan an, li reyalize. E ou menm? Ou team Xbox oubyen team PlayStation? Si w ta renmen m fè yon videyo menm jan sou Xbox, plis an detay k ap pale de fich teknik, etc, etc, di m sa nan kòmantè yo. Si m jwenn 10 moun fè sa, m ap sòti yon videyo nan semèn nan menm pou sa. A trè byento, tchaw tchaw!